Patnè sa k ap fè la une sou rezo a ki se Luckson, ke mwen menm pèsonèlman m estime k ap fè yon travay e ki trè remakab. Ou konprann sa m di w lan, byen ke nou pa konn pèsonaj lan. E sa fè mwen m pa bat bravo konsa pou moun. M just felisite moun nan paske gen yon pakèt bagay ke mwen menm m pa ka wè, m pa oblije ap pa kouri dèyè moun konsa. E men, e ou te fè yon videyo ki, pou mwen menm, nan entwodiksyon videyo a, ou felisite misye ou pou travay ke l ap fè, men aprè sa ou genlè gon bagay ke w di ke pèp lan, bon m di pèp lan, pèp rezo a, e moun ki pa nan bò, nan kan pa w la, yo pale de li, èske w pa panse se sa, se yon ti pe pèsonèl? E ou te swiv videyo a? Wi. Ou wè m te di yon bagay pèsonèl? Non, men, tande. Ou vle m di... Non, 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 ou mèt, m ap fè w pale. Lè m di pèsonèl, lè m di pèsonèl, lè w di... Kisa m te di? Ou gade videyo a? Di ke ou pa konnen si misye pa... Bon, m pa vle repete. Ok. Men, èske se yon bagay pèsonèl? Non, men... Èske se yon akizasyon? Èske se yon kesyon? Non, wi, se yon kesyon. Èske m gen dwa pou poze l? Pou mwen menm, se yon kesyon. Ok, èske m gen dwa pou poze l? Of course, se yon dwa w genyen. Ok. Non, men kounye a la, non, men kounye a la, nan lefèt ke jan w poze l lan, kòmsi moun yo, men mwen, ban m di w. Non, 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 e pale n ap pale, paske pa bliye ou menm, ou se yon enfliyansè. Lè w vin avèk li la, ou ka tou bay opinyon w. Paske mwen menm. Non, men opinyon pa m se kisa l ye? Opinyon pa m se kisa? Se vre, se kesyon m ap poze w, se pa ou k ap poze m kesyon. Non, m konnen, n ap fè dyalòg la. Opinyon pa m nan se kisa l ye, m panse ke. Paske petèt gon moun k ap tande la, se sa w pral di l la pou l konprann sa m te pale. Paske e pa tout moun ki gen nivo dèfwa pou konprann bagay yo. Sa ki enpòtan, chak moun ka bay, chak moun gen dwa pou yo bay opinyon pa yo. Paske se sa k fè yo rele demokrasi. Kote dwa pa w la fini, se la pa m nan kòmanse. Moun nan gen opinyon pa l, m pa oblije dakò avè w, ou pa oblije dakò avè m. Sa, men gen de opinyon w ap bay tou, gen de kesyon ke ou ka poze, men gen moun ki pwòch ou nan ka reponn presizyon, men gen de opinyon ki dwe, gen anpil prekosyon pou pran, jis pou pa mete dife. Lè w pa mete dife a, se menm ou menm tou, se vre, dife a. Sa vle di ou gen kesyon ou pa gen dwa poze? Non, non, se pa ke w pa gen dwa poze l, pa bliye, pa bliye, nou menm ki se, ki se. Non, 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 men fò tou edike pèp la la. Ou ka poze tout kesyon. Ou ka poze tout, sa pral depann de kòman ou poze kesyon an e nan ki moman ou poze kesyon an. Paske gen de momentum, tande wi. Gita, Gita, ban m tou reponn sa pou w la. Èske ou fè threesome deja nan vi w? Kòman? Threesome. Sa ki threesome nan? Threesome, kòmsi ou al nan relasyon sou menm kabann nan avèk de fanm? Non, negatif, monchè. Enben, ok. Ok, ok. Men se pa, m poze w yon kesyon. Negatif, yeah. Men pa yon kesyon m poze w. Èske m manke w dega nan yon kesyon? Non, monchè. Enben, non, men ban m di w. Èske w konprann sa, èske w konprann sa m fè a la? Se yon kesyon m poze, epi kounye a, ou menm ou di m non, fini. Men si w te di sa w ap di m la, Boss Benz, monchè w konnen m gen madanm, se moun seri, moun legliz m ye, moun seri, wi, gen yon pwoblèm. Se yon kesyon m poze w, si w estomake, m pa konprann ke something is wrong. Si m poze w kesyon, m di w èske w fè threesome deja, ou pa menm konn sa threesome nan. Ou di a monchè, m pa, m eksplike w di a mwen non, epi w fini. Men si w di non monchè, Boss Benz se gon jan l derespektan, kòman w fè pou w poze m kesyon sa a? Paske yo te di tèl bagay sou mwen. Depi w ap eksplike konsa, a, gon pwoblèm. Paske gen valè moun ki di Boss Benz vòlè. E pa patnè a te kanpe, e pa patnè a te kanpe bat bravo pou lajan salopri sa yo te fè li ti bagay powèm nan. Johnson Napoléon chapo wi, kola choukoun byen ewo, rèd rèd. Bon nan emisyon sa. Nan emisyon. Wi, wi, nou bon piblisite a, bon bagay frè m. So, misye kanpe, misye di m bro. Misye kanpe nèg la di, m abite avèk yon pitit Ketan. Ketan pa gen pitit fi. M abite avè l Florida. E pandan se tan m fè 1 an 4 mwa m pa janm vin Etazini. Pandan l ap di m abite avè l la. Men lè nèg lan di sa men bro. Mwen menm sa pa di m anyen. Men sa m di men poukisa l fè sa? Men si m te konn Ketan te gon tifi m te konn ap tcheke. M te ka di gade sa misye ap fè la, misye ap fè m pèdi madanm mwen. M pa konn si w konprann non. M poze w kesyon, ou reponn epi that's it. Sa vle di si yon moun pa konprann ou estomake, ou vle di m kounye a, m pa gen dwa pou m pale. Non men non, non, moun nan pa gen dwa di sa, men m panse ke se pati emosyonèl sa ke Ayisyen genyen, yo pa pran tan pou yo analize, dèfwa, e sa yon moun di. Non men si w ap swiv Dadou, monchè, w ap ka analize. Dadou se tout moun se do. Non men se w ap swiv se l ou ye wi. Men kounye a la, dife sa ki limen an, dife sa ki limen, kisa sa vle di pou ou? Èske ou atenn objektif ou? Paske mwen menm k ap fè emisyon an, e mwen gen objektif. Objektif la se pick up brand Boss Benz, se pick up kisa Boss Benz ye pou showcase odyans mwen an, di men kiyès ki Boss Benz lan, men kòman l panse.